domine aktyalite pou jounen mèkredi 14 jiyè a. Nan lide pou salye memwa prezidan repiblik la, Mesye Jovenel Moïse ki mouri nan yon sikonstans trajik nan dat 7 jiyè pase a, drapo Òganizasyon Nasyonzini yo ap gen pou monte a mwatye nan syèj yo New York ak nan lòt biwo òganizasyon an ki twouve yo atravè mond lan. Òganizasyon Joe Biden nan anonse yon soutyen kritik bay peyi Dayiti tankou pwoteje popilasyon an kont gang, sekirite elektoral, sèvis swen sante ak vaksinasyon, rekonstwi yon lopital ak ankèt sou asasina a. Mesye Marc Garneau ki se minis zafè etranjè nan peyi Kanada te gen yon antretyen ayè madi a ansanm ak premye minis e minis zafè etranjè pou yon ti bout tan nan peyi Dayiti, mesye Claude Joseph. Li ankouraje premye minis Claude Joseph pou angaje yon dyalòg ak tout pati yon fason pou elabore yon plan kredib pou òganize eleksyon avan fen ane a e li eksprime pwofon okipasyon peyi Kanada genyen sou nivo ensekirite a. Li soulinye sitiyasyon kritik deplase yo e fè konnen ke Kanada kanpe bò kote pèp ayisyen an. Selon yon sous diplomatik ke radyo Metronome kontakte, anbasad amerikèn Pòtoprens pap bay viza apati mèkredi pou jiska nouvèl lòd. Premye minis Claude Joseph te bay yon pwen pou laprès ayè madi a nan kad prezantasyon komite òganizasyon fineray prezidan Jovenel Moïse. Li presize ke fineray la ap fèt nan akò ak premyè dam Martine Moïse ak fanmiy prezidan Jovenel Moïse. Viviana Alexis depi Pòtoprens, Ayiti.